absant ou kèlke jou. Ou konnen se fèt ou, jodi a m ba w sa pou w ka pase. Konsa w pase, ou mete l anba bra w konsa, epi pou w ka santi bon. Oh, ou te pran sant mwen? Wi. Pa gen manje menm non mesye. Kite yo la. Mwen pa mèt pale, mwen kite yo la. Ale. Pa gade m non. Ou met djòl ou atè. Ou gade m. Ou gade m. Papa. Apa w te la? Ou genlè la lontan? Pa twò lontan non. M gade m wè k ap fè kòlè sou vye bèf yo. Non, konnen yo fè moun fè kòlè vre papa. Bèt sa yo bay. Papa, e jodi a e pa fèt ou? Wi, wi. Se yon lè konsa w te fèt wi papa. Ou e ton gen w ap sonje jou fèt mwen. Papa, antanke papa. Mwen sot nan bè, men sa m avè w la, ou sou moun. Ou sot nan bè pou nou ap pase nan bèt mwen. Depi kilè ou te pou konsa papa? Nan bèt wi, nou soti bèf ou yo wi. Papa, papa, ey, te pote yon bagay pou ou papa. M pran sant ou kèlke jou, m konnen se fèt ou, jodi a m ba w sa pou w ka pase. Konsa w pase, ou mete l anba bra w konsa, epi ou ka santi bon. Oh, ou te pran sant mwen? Wi. Mache sa pou bay. Pou ka mete. M panse l t ap itil ou anpil wi a chak fwa ou t ap soti pou frite l nan djòl. M panse l t ap itil ou anpil wi a chak fwa ou t ap soti pou frite l nan djòl. Ou frekan anpil.